Maxense Production l ye. Baby. Sa k pase manzèl la? Sa w gen la? Sa pa gen chans menm non. Kot Jezi sa ye la? Kote l ap desann la? Pou mwen wi. Pran. Epi w ap tranble, sa w gen w ap tranble a? Non, m p ap tranble. Ou fè malkadi, sa k pase menm? Sa ti manzè gen la l ap plenyen atè a konsa? Jezi papa. Sa w gen w ap tranble a? Anyen non. Anyen non. Sa k pase? Sa w ap fè atè a la? Sa n ap fè avè l? An, yon bandi m sot kwaze pi devan la. Li fouye m, li pran tout sa k sou mwen wi. Kòman bandi a? Wi. Kijan w wè? Li nwa. Yo, Lady, pale vit non. Wi, Pran san w pou w pale, ou pa bezwen pè. Wi. Li nwè anpil, anpil, anpil. Li mare tèt li an yon mouchwa nwa. Yon gwo, gwo, gwo bagay nan men. Li pran tout sa k sou mwen. Wi. Dak Satan, wi, Jimmy. Wè jan misye ap bay dezòd. Wè jan l ap bay dezòd. Kanpe la. Ki kote w rete nan zòn nan la ou menm? M pa ret twò lwen non, pi devan wi m rete. Li mande m si m pa rekonèt 3 moun wi. Ki 3 moun? Yon sèten de Jimmy Black Satan. Kaka. Eh, anben, ban m di w yon bagay. Black Satan e dezòd l ap vin ban m nan zòn nan. Pandan se tan m di misye blòk sa se pou mwen l ye. A kisa w t atann? Sa vle di Black Satan toujou ap bay pwoblèm. A kisa w t atann? Lè pou n te fè tèt misye la. Apèn misye sot fouye yon moun, kounye a la. E talè a pou n te fè tèt misye wi. Leve demwazèl. Ou pa t kite n fè l. Mèsi wi. Apre sa pa mache eta ankò tande. Wi mèsi wi. Pridan nan lari a. Wi epi li pran valiz mwen an avèk tout telefòn mwen. Valiz la te gen 15 mil dola ladan l wi. Wi. Apa radòt la. Lòbèy la pran kòb tifi a. Bon tande banm di nou. Pou ret nan zòn nan la. Wi. Sa m ta pral di tou. Pou gen 15 mil dola. Ou gen 15 mil dola. Ou pa fucking rele m. Ou pa fucking rele m. Epi lè fini kounye a la se e Black Satan wap fout bay kòb. Ebyen vòlè w vòlè. Non e kòb. Kote w pase pou fè tout lajan sa ou menm? Non e kòb kay mwen wi ki te nan valiz la wi. Oh ret vwa isi w peye kay tout kòb sa epi nou menm nou nan mizè. Ki tenten mwen sa ap di moun la? Ou konnen bagay ap monte. Ki bagay kap monte? Sa w pa konnen fò w vin frape pòt kay nou pou pote yon ti bagay pou nou? Ban m di w. Wi, chèf la. Ou wè m ap fè tout sa k posib. Nèg ki fouye w lan, m ap pran kòb lan. E m ap pran valiz lan pou m pote ba ou. M garanti w ap jwenn sèl valiz lan. Pa fout grenn dan w ban mwen. M garanti w ap jwenn sèl valiz lan. E non sèlman m ap fin pran kòb lan, M ap ba ou 5000 dola nan kòb lan. E chak mwa, ou gen pou vin te, m ap moutre w kote m rete pou vin teke lakay mwen, pou teke pòt kay mwen, pou pote 25 mil dola ban mwen. Chak mwa. Sa w genyen, e sèvis la m ap rann ou, nou ret avè w. Fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Sa m te di w? Kisa m te di w? Fèmen djòl ou. Kot ponyen m? Kot ponyen m? Fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Se yon gwo travay m pral fè pou ou a wi. Kenbe zam, kenbe zam! Kote w pral jwenn tout kòb sa? Kòman w ap ofri l zam nan? Sa pou l fè zam nan dayè? Bon, manzè ap mande kote l pral jwenn tout kòb sa, nou menm menm kote nou konn jwenn li? Kote nou konn jwenn li? Èske w tande sa m di w la? E pa men chèf lan. E pa fout men chèf lan. Se pa sa m di w. M di w konsa, chak mwa w ap teke pòt kay mwen pou pote 25 mil dola ban mwen. E 15 mil dola ki te nan valiz ou t ap flannen an. Men li vin, vin, E fanm a lajan w ye. Men, frè m w la, w ap jwenn li la. W ap jwenn li la. Vin frè m w nan pòch mwen, w ap jwenn li la. Ou dakò? Jimmy ki fè l ale. Bon, ti manzè devan nou la, l al chèche blak satan non. Epi gon lòt pwoblèm ankò wi. Eh, epi ou ta chèche blak tout pwoblèm ou menm. Non, on eleman, on jèn gason ki kwaze avè m, li vyole m. Ki tenten! Kòman l rele? 103. Li vyole l, li pa fizye w. 103. M konn vòlè sa. Ou konnen l? M konn ti vòlè sa. 103 nan baz Ajivit lan. Bon 103 se ti krapya, ti kokorat ki konn ap mache mande Ajivit ti mouda moune. E 103 sa li menm se pwomennen l konn ap. Bon 103 sa e pa ti kokorat m konnen an. Kòman w fè konn misye ou menm? M fè de kwazman a misye monchè, pa fè sa. E zanmi w? E pa zanmi m monchè, lè m pral kot Ajivit la. Ban m wè, kote l vyole w la? Wi, l vyole m wi. Desann pantalon montre bòs la. Oh. M di w desann pantalon montre bòs la vin di m oh. Pa fè sa nan lari a, oh oh. Jan m te fè rantre nan depo a, ou pa ka fè l konsa tou? E sèl mwen ki te mennen tout zanmi anndan wi. Ou konn pale avè l lè Martine te kenbe m li bat mwen byen bat manke touye m wi. Kòman Martine kenbe w l bat ou byen bat Ou pa konn zen an, ou pat konn di sa, ou te nan depo ou pat konn di sa pitit mwen. Martine kenbe m fè m di m li malad, li pran nan pwazon pitit. Li di m avè l bay kòb ba li pou l al pran medikaman lopital. Epoutan se nan pyèj Martine t ap pran m wi. Sa vle di Martine pa la? Kòman l fè pran nan pwazon? Ou wè Martine nan mitan nou la? Sa k konnen, sa k konnen? E fanm parèy ou l ye, olye pou ta pran pou li w ap di l desann pantalon. Ou menm si pandan w anndan m vyole w, sa w ap di? Bon pou vyole m nan, m t ap fè tèt ou. E ti krevete parèy ou wè m ye. Kon sa w rele? Kounye a sa w ye la? Talè, tann gen la. Sa w ye la? Non, Jimmy ki l pa ka ap di tifi a. Sa w ye la? E, e, pran pou li non. Pran pou li. M pa dakò sa. Se yon bagay w ap kanntal, pran pou li non. E fanm parèy ou l ye. Sè ou genlè bloke m, di m on bagay w ap fè kaba. E aprè de jodi a pa bay moun vyole w ankò tande. E nèg ki vyole w la, m ap tire l pou ou. Bon chak lè yon moun ta vle vyole w, vin nan baz la. Vin bay bòs la vyole w pito. Oh wi. E wè, e, e, ban m di w, wè, aprè sa w sot di a la, aprè sa w sot di a, ou sipoze nan do m konsa. Wi bòs la, afè w m ap mache bòs. E sa w bezwen? Afè w m ap mache bòs la. Fèmen dan w. Ey banm di w. Sa nou pale a wi. Wi, mèsi wi. Gade non, gade non. Oh, nou fè tout bay yon tap. Bay tap! Gaye bouda w, gaye bouda w. Kote w rete? Mèsi wi, pi devan. La w fè? Ey! Pran nimewo m, pran nimewo m, pran nimewo m. M pa fout ba w lòd pou w fè tout bagay sa yo. Se yon tap m ba w bay. M te sispèk, m te di nou sa, nou pa t vle kwè m. Martine lage chay sou do m. Men gon ide m ki di m se Martine ki met pwazon nan pòch mwen. Bon mwen menm ki pran m nan jan wè m te byen a Martine la, m fè Martine tout konfyans sa. Martine pran m wi, m tande yo di m disparèt, vin tonbe la, mwen m pa lougawou men m te bès, m tande m tonbe m vin disparèt la. Mwen m pa konn kilè kiyès ki pran m ki sove m non. Ebyen dyab ajivit yo, ou konn ajivit ap sèvi yon dyab ki fò. Li toujou ap, menm ke ajivit pa la, menm ke l mouri, dyab la toujou ap pwoteje nou. An palan de sa, kot Tracy toujou, dat ou di m li monte anlè la, kote l pa janm parèt. Vòlè, vagabon! Ale. Wi, mèsi wi, fò m jwenn valiz la wi. Wi, ou pa bezwen pè. Wi, mèsi wi. Ap pote l pou ou. Bagay si w renmen fanm la, m fè w kraze manzè. Si m te renmen fanm, m pa t ap pran ti manzè. Bagay sa w pa ka fè m kraze l pito. Woy bon jezi papa oh jodi a la pa bon mwen menm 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 bon kounya si yo ta banm 5000 dola sa jezi papa li tap bon mwen anpil wi paske m pat gen okenn kòb nan valiz la oh jezi papa mezanmi jodi a pa bon mwen menm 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 non oh yo m kontre yon vye vòlè li vin kouche m. M jwenn yon lòt ankò ki bat mwen, ki pran valiz mwen, tout afè m. Kounye a menm kontra youn. Genlè tout bandi pa menm, gen youn ki gen kè, kè sansib wi menm lè li ban m kalòt wi. M pa t gen kòb la. M pran yo pou lajan. Gason yo konn lòt. Gason yo konn lòt. Kit zonbi te pran l, kit li pa t pran l, m pa ka fè anyen pou li. M di Tracy, pa monte anlè a pou kò l. M pa di l pa ale, m di l m pral avè l, li di m non. Bon, m di l m prale, li wè l ban m zam. Li ban m zam, li di m ou vin la. E, atansyon. Si w prale al pou kò w. Ou wè depi w tande pale de zonbi, Debès pa ladan l. Non Tracy nou prale an pral kite. E zonbi yo k deyò a di m al dèyè Tracy a. Bon, ou pa fèmen pòt, pòt devan nou fèmen l wi. Ban m zam, ban m minisyon epi voye m nan forè a. M pral goumen. Men, pou m monte anlè a dèyè Tracy, kot pil dyab, pil zonbi ye, m pa, m pa, m pa sèvi bagay sa. Bon gason ka bon, ann ale non. Oh. Jimiki, sa k tonbe? Sa k pase? Yon grenn bagay baz. Kòm m wè w tou sou ou sou devosyon w, yon sèl grenn bagay baz. Yon sèl grenn bagay m bezwen k pou fèt la. Black Satan ale, li ale nèt. Masya ale, li ale nèt. Kèlkeswa moun ki ale nan klan m, li ale, l ale nèt. E wè depi yon nèg sòti pou l ban m pwoblèm, mwen menm, fòk li pa egziste. E wè, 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 wè ban m di w yon grenn bagay. Ajivit kanpe sou wout mwen pou l ban m pwoblèm, men kounye a, Black Satan, mwen menm m te asepte pou m te goumen pou li, li vin trayi m. Black Satan trayi m. Tande, E wè premye bagay. Fèmen dan w lè m ap pale. M ap veye w lontan. M wè respè sa nou pa bay moun li menm bò isit lan. Ke m te ba nou dirije m fini. Wè. Jak. Mèsi. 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 Ou fè marye a tounen kraze. Pou misye gon ti paspouki, misye pran 2, wè gen 2 fanm, misye kase kou yo. Gen chachou kap fonksyone ansanm avèm. Kote ke mwen menm m konnen chachou ap vin ansanm avèk foto ajivit ban mwen. Telefòn ki gen foto ajivit lan, plis yon pakèt lòt bagay chachou dim li filme sou telefòn nan poul te pote ban mwen. Black Satan vòlè l. Plis yon lòt moun pandan m ap antre lakay la la ankò m sot chache misye m pa jwenn li. Black Satan fouye l ankò. Li pran 15 mil dola sou li. Eskize mon frè. Vye frè mandanm. Wè avan w rive pi lwen, pou m tounen sou koz Black Satan, wè si Black Satan ka kanpe konsa se koz Masya. Masya bay Black Satan pil manti. Sa se youn. Fèmen djòl ou! Kisa genyen? Pa pike m Ajivit! Kisa m te di w? Ajivit pa pike m! Kisa m te di w? Sa e nan mouda w. M te pale w. Ajivit se pa fòt mwen tanpri pa pike m Ajivit! Ou pa konnen bagay djab pa piti? M konnen sa Ajivit men se pa fòt mwen Ajivit! Tout sòlda yo tounen zonbi nan men m wi Ajivit! Sa e nan ou menm. Kòb ou ta pral pran e kòb ou l te ye? E pa kòb mwen non. M t al kot yon manbo. Manbo a mande m yon kòb, e kòb antèman m oblije pran pou m sove lòt sòlda yo wi Ajivit. E pa fòt mwen non. Ou wè kote l ap antre nan baryè lakay li a? M te ka tou kase kou l. Lè w kase kou l la mwen menm. E e e prèv li yo? E e e foto k genyen an? Mwen menm san foto a m pa m pa m pa kouri antre nan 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 otèl la konsa non. Jimiki, Chachou sou blòf. Anplis, Kòman l sou blòf la? Li pa janm di w si e fanm Ajivit li te ye? Chachou te fanm Ajivit? Hum! Black Satan pran 2 moun, 7, Chachou plis yon lòt demwazèl. Men Black Satan ap chache yon prèv byen detèmine. Nou pap ko ap kouri fè tèt cho. Jimiki, wè otèl sa, nou la pou n antre ladan l lan, kon dega yon bagay k ap fèt nan otèl la. Ki e pa yon bagay piti non Jimiki. Aktyèlman la, majorite moun nan. Jak, w ap Majorite moun nan What the fuck de bagay piti? Ki bagay w ap fout di m la Jak? Genlè pran otèl sa pou timoun e sa fè wap voye m devan an. Ki bagay wap vin di m konsa? Ba ba non Jak pa fè m sa non. Pa dekonsantre m non Jak. M pap dekonsantre w non, men nou gen pou n pran lari a nou 2. 2 moun sa ap veye kay la. Kounye a Debès kisa w pè la? Ou k rete pa devan la nou menm. menm nou klete pòt dèyè a la. Kisa w pè? Debès non. Se sa, m ap nan mitan, ok. Devan, devan, devan. Defi yon gason. Vin devan. Men pa gen pwoblèm, m ap devan paske mwen menm m p ap kite Tracy nan mitan non. Fè la ou menm, fè la. Fè la ou menm, tifi. Fè la ki bon. Jimmy-Key, m ap pran lari ansanm avè w. E n ap rive nan otèl la. Ou wè majorite moun ki nan otèl la, majorite bandi k ap fonksyone avèk Ajivik, tout zonbifye. Kòman zonbifye a? Ou wè la, tout zonbifye. Bon, ou t al nan otèl la pou kont ou, Jak? Nou vin jwenn mwen chita la, se kò m ki te chita. M gentan fè plizyè wout. Di m la. M gentan pase plizyè kote. Ou wè tout lè nan demwazèl a Black Satan pase sou nou, m wè tout sa n ap fè. Jak, m vin jwenn ou chita la, ou di m ou gentan fè yon pakèt pakou. Men Jak, ban m di w yon bagay. Ou wè chen? Chen gen 4 pat, men l pa mache nan 4 chemen. Byen di, chen. Men, Jak. Pa pou yon òm mistik. Ou byen di, chyen, ankò yon fwa, men pa pou òm mistik. Jimmy-Key. Bon, pandan n ap pale tout pale sa yo, e kòman 103 ap vyole demwazèl la? Wè 103 sa? Tout nan otèl la lap bay pwoblèm sa. Plizyè kote, kòman w elèv lekòl, kòman w nèg. Ajivit, se pa fòt mwen non Ajivit. Adye Tracy! Kòmsi m pa ka konprann. Wè 103, li rive sou lè l pou. Bon m pa di sa m a di a. Ke nanm li repoze an pè. Grèt m pa friz misye. Pa friz li vòlò ye. Mwen w konpòte tèt ou antanke ti vòlè, tankou ti visye. Ban m di w, wè nan zòn nan? Se 2 fwa l frape m. Ebyen kè m kon m mete w menm kote a Black Satan. Daïsha. E sa m fout di w? M di w pou mache rale zam sou moun fè ti vòlè bay visye. M pral pran lari la la. Ansanm a Jimmy-Key. W ap rantre anndan. Malèt la yo voye l pou ou, pou chanje w. Fè deja. Ok? Si e nan otèl la nou prale, nou toule 4 prale nan otèl la. Pral nan otèl la pou kò djaz. W ap ret la Daïsha pou n voye je sou kay la. Mwen menm a Jimmy-Key, n ap met grenn nan mouda nou. Jak. Pou n al nan. Jimmy-Key. M ap pase yon lòt kote ansanm avè w tou. Degre w genyen an, fò l ogmante. E pa nou yo, yo p ap ogmante, Jak. M ap voye manbo a kote. Men lè m retounen, m gen bagay pou m fè pou nou. M t ap di w, m t ap di w, m t ap di w pa gen yon tonnè k ap fè m deplase la pou m al nan otèl la. Mwen, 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 mwen pran m pou egare. Ou pran m pou egare. M tande w ap kite, w ap kite yo la, mwen menm sa, sa k ta pral devan. Jak pral devan, e Jak ki mistik isi a. Jimmy-Key. Konnen m ap kole sou ba Baz, wè, wè, fò, mwen menm pou m eseye pran m nan, fò ta kòmanse fout mwen kout manchèt, ou, pou mwen m pa ka, m pa ka mò, manchèt pa ka mòde m. Bon Jimmy-Key bay masisi sa kite l dèyè tande. Wè, eskize. Bon, wè m ap fout, m ap fout tout ou yo la. Sa pou l fè lejè konsa li. Fout tout ou yo la. Sonje w dwe m! Sonje w dwe m! Ou dwe m! Sonje w dwe m! Bay sòlda men, met sòlda sou. Silans! Jimmy ki pa janm konn moun k ap ba l sekirite, tout jounen l ta leve zig li sou moun li menm. An kondisyon fò gen respè avèk bouch ou. Konprann ou. Konn sa w ap di yon bòs. Lè m fout yon bal nan dan w la. Lè m te konn se pa senatè a, l pa t konsa non. Senatè ou byen di senatè. E pa Jimmy. Sa k senatè a? E moun pa timoun ki ta Jimmy ki tout jounen l ap leve zago. Sa k senatè a? Leve zago nan figi moun. Kiyès ki gen zago a Daïsha? Sa k pou kiyès ki gen zago a? Bonswa wi jwèt sa pa pran nan men non G. Jimmy, ann konsantre nou sou sa ki enpòtan. Chak moun antre nan otèl la, Silans! Prale bouda dèyè, la prale bouda dèyè. On senatè tou vòlè, bay asasen. Senatè a fout dwe m kòb mwen. Al di l sa, ou konn kote l ye a? Pandan w di al di l sa. E poze l bezwen fè m poze ki fè l voye 2 grenn tenten sa yo vin mouri nan baz mwen la. Nou vini la lè m blese a. E men e nou 2 a sèlman k rete wi. Radòt pase l mouri, sa pase l mouri. Yo t ap vole tèt mi an la, kiyès te sove pou Men gen chinwa la, m te ka gon espwa sou li, chinwa fout mouri. Engra ti bèf ayisyen. E tout fèmen, tout fèmen dan w. Sonje m di w jodi a m pa pran kaka sa nan men w. Bat m pa fè tèt ou la. Wè, m ap mete w kouche la, m mache sou fyèl ou. Ret la pou wè. Bon ou konn nan ki. Konsantre nou sou dosye Black Satan. Sa n deside fè a Black Satan? Black Satan mwen menm m ap pran Black Satan m fout touye l. E gon ti kaka savon nan 2 ti kaka savon senatè a te voye. Talè. Wi! Mesye moun yo anlè! Polisye a. Ey, sa nou gen la? Ki koulè nou ye konsa? Sa w gen nan figi w la? Adoken. Fè di! Kò fè mal. Ti di, ki jan w ye la? Ey, ou wè ki aji konsa? Ou konsa tou wi baz. Gad on tenten. Sa nou gen la? Sa nou konsa? Kot Jesi? Gen lè sou, tonnè kraze m sou. Oh! Men. Gade. Oh oh! Nan tou bon papa, gade eta figi misye. Ki koulè m ye la? Sa k nou fè nou bagay sa menn? Wè m sanble a moun sa. Jimmy Wè, m kòmanse pa gen bèl lè a sòlda sa tande. Lè m vini, depi m fin ranpli misyon an, m ap touye w. Mache. M ap touye w. Yo, m pa chanje m deyò men m ret la wi frè. Veye w. Nenpòt ti zandolit ki vin la, ba l tèt. La e mwen ki chèf la. Chachou! Kote w pral la? Sa k pase? Kote nou m t ap vin la? Ou pa jere bagay yo? Ou jwenn telefòn nan deja? Bon Chachou, ban m di w yon bagay. Pou pwoblèm m ye la. Pandan ke m te di w konsa, m ap fè tout mwayen posib pou m ba w bagay yo. Sa k fè w pa ka tann mwen? Non, m panse w te gentan jwenn li, ou konnen. Epitou, Chachou, sa w vin fè lakay mwen? Se pa fanm a Jivit ou ye? Mwen menm ki tout moun sa wi. Poukisa w bay manti la? Mwen menm m pa konn bagay konsa non. Atansyon m pa sote tèt ou fout sou bouda w la tande. E sè m wi a Jivit te pran m t al kote l pou nou te planifye paske l te mande m 100 000 dola oh mezanmi. Chachou, ban m di w yon grenn bagay. Wè si w panse ou ka toute a Jivit pou pase m nan kaka, mwen k konn sa m ap fè pou ou. Kounya la, m gen 2 vi, m gen lòt 2 rezèv lakay mwen. Chachou, konbyen pòs foto w pran pou Ajivit? Kwè pa 7. 7 pou kisa? Photoshoot oubyen foto mò a? Foto mò a. Se telefòn ki te nan menm. Chachou konbyen pòz foto w pran pou Ajivit? 7 m pran wi, m di w sa wi. Chachou griyen dan w! Griyen dan w ban mwen! Oh poukisa? Ah poukisa tout bagay sa? Chachou griyen dan w! Depi w fout mwen manti la, m fout w yon bal nan dan w. Non e pa manti non, okontrè e telefòn nan pou nou ta jwenn pou nou wè e pa manti m ap bay. M fè plis ke 7 wi paske m pa sonje. Mezanmi. Chachou. E pa yon jwèt non k lanmou non Jak. Chachou. M ap tande wi. Pou lè w ap met bèl ti bagay nan powèt. Sa k nou fè nou bagay sa? Gad figi nou. Kot zam nou? Kot kalach mwen? Kot zam nan? Ey. Men sa zo. Nou te bwè nou pat bwè gwòg non. Li gen dwa e nan vèy la. Nan vèy la nou sou. E pa manti non. Vèy la pase lontan monchè. Nan vèy pase m te nan vèy la men kote zam mwen. Vèy la pase. Nan vèy la nou pa sonje nou t ap bwè kleren. Sa n fè la? Nou t ap bwè kleren. Sa nou fè la? On sèl kè fwa ki gentan fè m nan eta sa a. Oh ban m al benyen adoken monchè. Oh, ki koulè m ye? Ami. Pa bon menm. Se pa sa, kot lòt timoun yo? Ki timoun? Depi se pa gason non. Travay sa w ap fè m. Travay sa w ap fè m. Kisa, e pa gason ye? Pou pran devan, e mwen menm ki pou mete devan. Gason menm ki gason, y ap fri menm nan dife. Men pou timoun sa yo, mwen m ap fri menm nan dife pou yo. Mwen menm, m pa konn sa w ap di m nan la, m prale. Lage m Debès, lage m. Jezi. Sa ki w ap Men kot l ap fè wi? Mwen m pa fout nan jwèt bagay pase piti piti nan figi m tande mesye. Bèl ti bagay nan ponyèt ou. Ou lage nan vòlò Jimmy sa k pase? Non. Ou pa ka pran bagay malerèz mete nan ponyèt ou. Deja ou pa konn nan ki konfyolo Chachou ye, w ap pran bagay Chachou met nan ponyèt ou. Retire malpwòpte la non. Mwen menm ki nan tout bagay sa. Di Jòk mèsi. Chachou, m prete w vi w jodi a, mwen pa dwe. Ok? M prete w vi w jodi a, a yon kondisyon. Mache sou 13 ou pou pa pile 14. Chachou, Chachou, banm di w yon bagay, Chachou vire mwen. Bon, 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 pou jan Chachou sa anfòm nan mesye. Èske w pa, èske w pa avè Ajivit? Mezanmi m di nou e sè m ki te la. Mwen menm m konnen Ajivit byen wi. E nèg ki pa vle wè fanm mezanmi. Bon, bon. M pa konnen. Chachou. Ou pa avè Ajivit? Non. Chak w ap bay manti an. Non, oh, m pa bay manti. Ou fè 7 pòz foto ou pa konnen se telefòn nan pou n jwenn. M fè plis ke sa wi. Telefòn nan pou n ta jwenn. Kijan ou te di m wè Ajivit kijan ou wè l kouche dan l griyen oubyen jan l mouri? Li te fòme. Nan sèkèy la. Tenten sa pa fouti mouri bèl non. Non, li pa bèl. Fò l ta mouri dan l griyen. Quency sa k gen la? Quency wi, ou wè zonbi yo? Anben ann kouri tounen non! Quency wi. Non Debès! Tracy mwen atè a wi yon pakèt san. Hein? Tracy! Enben ok. Li defòme. Antouka. Jimmy-Ki. Ey, ban m di w. M wè kòmsi e telefòn nan ki pi enpòtan pou ou. Ban m di w. Se li ki an premye plas nan lavi w. Jimmy-Ki, m pa gen anyen m ap di ankò. M devan non Jimmy-Ki. Ey, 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 m garanti w. Fout! Tande m! M garanti w. Ey, ey, demen, demen, demen aprè midi, pase tcheke m, w ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn bare yo la. Demen si Dye vle wi? Wi. E sa m di w. E nenpòt jan nou pa ka pa jwenn e motherfucker a. Ale non, ale, sa w fout kanpe ap fè devan lakay mwen? Quincy, sa n ap fè? Mwen te fè sa w gade. Madanm al gade pou mwen. Al gade sa l genyen. Demwazèl men li pou la wi. Al gade sa l genyen yo di w. Quincy fè n al gade sa l genyen. Ou tande yo pale sou papa w vin di m sa w pa ka ale. Pa pran nan fè bò isi a. Men e mwen ki pral gade. Si w konnen konpilè la sa genyen. Eske son la bò isi yo ye? Epi tou e mwen ap voye. Ou pa tande yo. Mwen mwen nou kòlè li fè l al dèyè fè l al fè sa l genyen. Vin al dèyè ban mwen. Vin, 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 vin. Al gade sa l genyen. mare de tou ke la pa di. M ap fout ou bal nan tèt. Li mouri. Li mouri wi. Pa pase non tifi. Li mouri wi. Kòman li mouri? Ou pa menm al swen misye wap vin di l mouri. Pa an swen avèk Tracy avèk li mouri la sou moun ap bay Tracy madichon an e ou kap mouri tande. Epi vin pou mwen pran dim sal genyen non. Mwen menm kòman yon gason lach konsa. Li mouri wi. Li mouri? Ou poko konn kiyès sa. Tire sou pa bon, avanse! Jack! Misye pa pran nan bal non menm! M fout di nou a, m dekale de tou ke la bat yo.